M pa bay di ki tip de moun y ap al mete anndan gouvènman an, men omwen fò yo kapab chwazi dè sitwayen kredib ki pa enplike, ki pa gen ni sanksyon entènasyonal, ni demele avèk ULCC, ni demele avèk lajistis ayisyèn. Sètadi fòk yo idantifye dè sitwayen onèt, kapab, ki entèg, ki kapab vin patisipe nan pwochen gouvènman sa a avèk yon prezidan k ap soti nan kou de kasasyon. M pa konn kiyès l ap ye. Nou menm nou pa t rantre nan kesyon sa a. Se paske alavans, pati politik nou genyen la, nou genyen an, ki te patisipe nan reyinyon an, ki se Ekilib Demokratik, nou te di se 3 manm, 3 manm pou ki te genyen nan konsèy la, yon prezidan avèk 2 konseye. E prezidan la pou yon prezidan k ap asire laprezidans lan pandan 2 zan. Jodi a la yo fè yon bagay, chak moun fè yon ti kou, chak moun fè yon ti kou, e gen de moun ki te poze pou yo te fè ti kou. Lefè ke kounye a la nou site nan ka CBNC, yo oblije sede plas la avèk yon lòt, yo pa kapab aksede a la prezidans di konsèy, se lòt moun pase se vòlè yo, gen dè soupson kont yo. Imajine ou, menm jan yo gen dè soupson kont yo, nèg la di li renonse a la prezidans ke li menm li te dwe genyen kòm kòdonatè konsèy la, men jodi a li te ka demisyone tou paske li konsyan de pwoblèm li, ke li menm se yon gwo vòlè, se yon nèg ki t al kase BNC, jodi a la li pa kapab okipe la fonksyon la prezidans. Kounye a li fè retrè, enben se pou demisyone. Si tout fwa, pami lè 9 konseye, gen de moun ki vòlè pami yo, enben, ke yo menm, konsèy la kraze, ke yo pa gen plas yo la. Vòlè pa kab dirije yon peyi. Si gen de soupson kont yo, yon moun k ap okipe yon fonksyon la prezidans, ou pa kapab gen de soupson. Pa bliye se pa nan eleksyon y ale. E nèg yo konfòtab, yo fè kòmsi se moun ki te al devan pèp la, ki t al mande pèp la vòt, ki te di ban m vòt, mwen menm, mwen prezidan, ouswa mwen X, mwen Y. Jodi a nèg sa yo pa t al devan pèp la, yo konpòte yo kòm de prezidan e Avantaj e lajan nèg sa yo gaspiye pandan ti tan an, ou te mèt mete 121 depite, 119 depite ki te gen e 29 senatè yo pou pou te kapab gaspiye lajan pandan 4 an, depite sa yo avèk senatè sa yo te kapab itilize, ki se de moun ki soti nan baz aryè peyi a, ki fè dè zefè miltiplikatè, ki soti de seksyon kominal, ki de moun, de depite, de senatè, de majistra ki eli, ki soti nan epin dòsal sosyete a, nan baz aryè peyi a. Enben, jodi a la, nèg sa yo ki pa gen okenn lejitimite, yo kapab legal, men yo pa gen lejitimite. E legalite a, fò n ta kesyone l. Sa pa yon kesyon de dwa, n ap al mande èske kounye a la, peyi a pa gen prezidan, yon pakèt kesyon. Nou pa rive la. Men, yo pa gen lejitimite. E kòm ansyen prezidan Asanble Nasyonal, caricom ap fè yon seyans chita tande avèk plizyè òm politik nan peyi a dènye jou la yo. Ekilib Demokratik pa jwenn envitasyon. Bon, nou nan, pa bliye ke nou nan akò 24 avril, ke yon gwoup, e plizyè pati politik mete ansanm, e nou siyen yon akò antre nou, e gen de moun anndan akò a k ap patisipe dan lè rankont. Sètadi ke Ekilib Demokratik nan akò 24 avril. Nan ki pozisyon akò a? Nou menm nou pou lakou de kasasyon. Pou prezidan k ap soti nan lakou de kasasyon. Senatè. Men gen obsèvatè ki preokipe paske pa gen sèl jij nan lakou kasasyon. Èske nou menm nou pa vle se moun pa nou oubyen yon moun nou sispèk nan pa bliye ke lè n pale de lakou de kasasyon, se konsa li gen le prezidan de lakou de kasasyon, answit gen plizyè jij. Gen plizyè jij, men fò w antann yo jwenn yon jij. Se yon peyi nou ye omwen fò Minimòm sa nou ka atann nou sou sa, se pa mwen menm k ap atann nou sa, lansanm dè jij nan lakou de kasasyon, y ap estime ki moun ki mye plase, ki kapab ranpli la fonksyon de la prezidans. Sa osi senp. Men ke prezidan ap soti, jodi a la pa gen okenn pouvwa ki gen lejitimite. Le sèl pouvwa de kasasyon ki genyen. Pa bliye, ban m fon ti, ban m eksplike yon bagay. Mwen menm mwen te prezidan sena. 7 fevriye 2017, prezidan Jovenel Moïse prete sèman. Li jwenn tout enstitisyon yo debou. Li jwenn le Sénat de la République, la Chambre des députés e direktè jeneral lapolis ratifye, konsèy d'administrasyon brh, konsèy d'administrasyon BNC, la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Li jwenn tout enstitisyon yo debou. Li jwenn OPC, li jwenn tout. Èske w konnen prezidan Jovenel Moïse mouri asasinen lakay li pa dè asasen, pa dè mèsenè? Menm yon premye minis li pa kite. Tout enstitisyon yo kraze pandan 4 an. Pandan l monte prezidan 7 fevriye 2017, li jwenn tout enstitisyon yo la. Misye, prezidan an mouri, li pa kite menm yon premye minis. Tout enstitisyon yo kraze. Manda majistra fini, yo pa renouvle. Manda depite fini, yo pa renouvle. Manda senatè fini, yo pa renouvle. Manda direktè jeneral lapolis fini, li pa renouvle pa 2 mwa. Manda konsèy BRH fini, manda konsèy BNC fini, Lakou siperyè dè kont e ot enstitisyon nou konn anndan peyi a. Tout nèt kraze. Pa gen yon enstitisyon ki debou ki rete. Senatè, etanke ansyen de. Jodi a se sèlman nou gen Lakou dè kasasyon ki egziste kòm pouvwa piblik. Kòm ansyen senatè depatman an, Feye gon evènman k ap pase la, m menm kwè mèri Feye a t ap fèmen la. Kisa w antann de sa? Bon, tout moun konnen Tore kiyès li ye, majistra Tore. Majistra Tore se yon raketè nèg k ap vann tè a moun. Nou pa bezwen pale de majistra. Men misye pa t nan bòd ou? Misye pa t nan bòd ou? Misye eli, majistra Doré eli nan Platfòm Verite. Ansanm avè w? Wi, kòm majistra. E kounye a kisa misye ye? Manda l fini. Jodi a majistra se yon majistra raketè k ap vann tè moun, k ap vann tè leta. Majistra Doré. Paske bon popilasyon an denonse l. Bon, sa m ap di a la popilasyon di nan radyo wi. Popilasyon di l, yo repete l. Majistra ap vann tè leta. Majistra pa onèt. Li pa kapab kite popilasyon an pase de malere ki gen ti lopen de tè, ti tè yo gen, se li k pran l ap vann moun, l ap vann grandon. Men pou ou menm, èske sa popilasyon an fè a, fèmen mèri a, èske se yon bon solisyon ke l ye? Bon, nou menm nou pa pral rantre nan kesyon èske si fèmen meri a, èske se yon trè bòn desizyon ou pa. Nou pa pral rantre ladan. Men si se sèl am lejitim ke yo gen pou yo batay kont majistra, yo oblije fè l. Mèsi anpil.